Dapre rekòmandasyon Sòm 9 vèsè 2, ou menm ki nan tretman bèl natirèl, gen yon tès pozitif k ap frape pòt ou maten an, aswè a, kèlkeswa lè l ye a. Ou pral gen yon chan louranj nan kè w ak bouch ou san rete. Ouvri kè w pou w resevwa gras sa. E lè w fin resevwa gras sa, menm moun bò kote w ap pral poze kesyon, Sa k ap pase madanm sa? Y ap bezwen konnen, men yo p ap janm ka konprann sa k ap pase w. Ouvri kè w a chak fanm ki nan bèl natirèl ki bezwen yon timoun nan lavi yo. Sonje Bondye fidèl e l ap met yon louranj nan bouch ou san sès ki p ap janm fini.